bonswa, sa pral depan de lè nou pral gade videyo sa. Byenveni sou chanèl Miguel Jean Baptiste la. Jodi a nou vin avèk yon nouvo videyo pou ou sou chanèl la. Pa bliye ou menm zanmi m, frè m, sè m. Si w potko abòne avèk chanèl la, nou envite w fè sa kounya epi pataje l avèk zanmi w yo. Like, kite yon kòmantè pou nou epi se yon fason pou te kapab ede nou avanse avèk travay n ap fè a. Jodi a nou konnen gen anpil youtubè k ap soufri dèske yo pa konn kòman pou yo kapab verifye spam. Jodi a nou vin pale w de spam. Paske nou konnen spam se yon pwosesis nan YouTube la ki vrèman, vrèman konplike. Paske nou konnen gen anpil moun k ap soufri. Paske gen moun ki pa konnen kòman pou yo ni verifye l. Paske gen de kote ou kapab verifye spam. Men gen anpil moun ki pa konn pa ki mwayen pou yo pase pou yo kapab verifye nan okenn nan pwosesis yo, pou yo kapab wè ki kote yo kapab jwenn spam. Paske anpil moun konnen spam nan, li menm ou gen dwa chita w ap fè yon rechanj ansanm avèk yon moun, epi dèske w ap fè rechanj lan, epi ou chita la, tout rechanj ou fè, epi pandan 2 3 minit pase, epi lè w devyen gade, ou wè w pa gen okenn, ou wè w pa gen okenn ankò nan rechanj ou fè a. Donk sa vin rann ke espam nan vin ap manje w, li vin kòmsi m ta di w, li vin ap fouye nan sa w ap ansanm ap fè a. Donk malgre tou gen anpil moun tou ki pa sitèlman pran san yo tou epi lè y ap fè, lè y ap eseye fè rechanj lan, epi pou yo kapab eseye konprann, pou yo kapab eseye li videyo a apre pou yo abòne. Pa bagay sa yo. Men gen anpil moun ki pa eseye fè l konsa paske sitèlman moun nan pa eseye fè l konsa moun nan prese, donk li vin sitèlman pa twò rete. Ebyen, lè w vin jwenn 2 bon pwoblèm sa yo ki nan kò w, lè w ap fè echanj ansanm avèk yon moun, ou vin jwenn pwoblèm sa ki se pwoblèm espam, ebyen, epi w vin jwenn moun nan pa fè l byen tou, epi lè sa ou vin gen 2 pwoblèm. 2 pwoblèm sa ou vin genyen an, sa vle di ke ou vin gen pwoblèm espam nan kò w, e anplis ou vin gen pwoblèm plis lè w vin fè echanj la ansanm avèk moun nan, li vin pa rete dèske moun nan pa pran yon nonb de tan. Paske anpil moun te konnen lontan lè w t ap fè yon echanj ansanm avèk yon moun, se te yon minit, se te 2 minit, 3 minit. Kounye la, tout bagay yo vin konplike kounye la, se 5 minit. Donk, sa vle di ke, èske nou konnen moun nan vrèman vre ap pran 5 minit la pou l gade videyo a pou ou, epi pou l apran pou l fè echanj la ansanm avè w, pou l kapab fè ti sa nou konnen an, pou l aktive ti klòch nou. Men, gen moun ki pa eseye pran l vre pou l kapab fè l. Epi, enpòtan, jodi a nou menm, n ap vin pale ansanm avè w, nou ap vin moutre w pa ki mwayen gen de fason pou w kapab verifye pou wè si w gen spam sou chanèl ou a. Paske, mwen menm, k ap pale ansanm avè nou la, Gon fason ou gen dwa verifye ou wè ou pa gen spam, epi gon lòt fason gon spam ki chita la k ap manje w ke ou menm ou pa t janm rekonèt. Ebyen mwen menm zanmi w jounen an, jounen jodi la a zanmi w fin fè w wè yon limyè, li vin pote enfòmasyon pou ou, pou w kapab verifye, pou w kapab gade pa ki mwayen, si w pase pa premye mwayen sa a, ou wè spam ou li zewo, ebyen ou pral pase pa yon lòt mwayen pou kapab wè kijan, si w pa gen spam. Ebyen, lè sa, lè w fin verifye sa nan mwayen sa, ou wè w pa gen spam konsa, ebyen, kisa w pral fè kounye a? Lè sa, ou pral panse ke se moun nan ki mal fè rechanj la ke w t ap fè ansanm avè l la byen. Paske nou konnen moun yo sitèlman prese, dèske moun yo sitèlman prese, ebyen, moun yo vin pa pran san yo, pou yo kapab fè rechanj la ansanm avèk moun nan, paske moun nan ap kouri. Epi tandiske, lè ou fè rechanj ansanm avèk yon moun, li vrèman enpòtan. Sa k fè l enpòtan e li bon pou nou tou de. Sa k fè l bon pou nou tou de. Donk, mwen menm mwen fè yon echanj ansanm avè w, epi m gade videyo la 5 minit, ou menm ou gade pa m nan 5 minit. Sa vle di ke mwen sot ganyan, ou menm ou sot ganyan. Men, si m gade pa w la 5 minit, ou menm ou gade pa m nan 1 minit, oubyen ou ban m 1 segonn, pa egzanp. Si w ban m 1 segonn, donk sa vle di ke nan segonn ke ou ban mwen an, sa vle di ke mwen mwen soti pèdi. Sa m fè pou ou a, l ap rete, men pa w la li menm, sa w fè pou mwen an, li p ap rete. Pou ki rezon? Paske ou pa gade l vre, ou pa ban m yon ti tan nan videyo a pou l kapab rete. Men mwen menm mwen ba w tout pa m yo, w ap fasil jwenn pa m nan yo rete, epi pa w la li menm, li pa rete. Ebyen, se yon enfòmasyon nou pote pou tout moun, pou tout youtubè, ke ou sipoze dwe konnen, yon youtubè, paske nou konnen nan moman sa gen anpil moun ki kreye chanèl, ki fè chanèl, paske nou konnen pou yon moun grandi yon chanèl, li vrèman, vrèman difisil. Paske mwen m ap di nou sa tou, mwen pran anpil mizè, mwen pase anpil mizè avan ke m a resi rive avèk 1000 abòne, bagay sa yo. Paske mwen menm, nan 1000 abòne m vin resi rive a, bon, se anpil mizè m pase, dèfwa chak mwen rive, yo tounen. E anmezi anmezi bagay yo vin plis ap konplike. Daprè sa m tande, bagay yo gen pou plis konplike pi devan toujou. Paske tout moun konnen li te 3 minit, kounye la li vin moute 5 minit. Sa vle di ke anmezi anmezi, konplikasyon yo ap vin pi difisil. E lè l vin pi difisil toujou, li vin pi plis, pi difisil pou moun ki fèk ap devlope kòm youtubè yo. Ebyen, yon youtubè li menm, li sipoze konnen de fason sa yo pou l kapab verifye, pou l wè si l gen spam, sa vle di lè l fin fè echanj lan ansanm avèk moun nan pou l kapab konprann èske li rete oubyen èske moun nan te byen fè l, èske l te mal fè l. Si moun nan te byen fè l, ok, ou pa gen spam, l ap rete. Men si moun nan te mal fè l, ou pa, ou gen spam, yo gen dwa pran sa k pa bon an, men konsa tou li gen dwa pa rete paske spam nan li menm se yon estati ke li la pou l kapab ap diminye ke nan sa w genyen an. Sa vle di ke li pa la pou ogmante, sa vle di ke li la pou l ap diminye, sa vle di ke kòmsi m ta di w se yon sòt de maladi ki la k ap manje w yon pati nan ou menm, epi manje l ap manje nan pati ou menm nan tout sa w fè, epi sa vle di ke w pa santi oken anyen nan ou menm, ou pa santi w gaya. Ebyen jounen jodi a zanmi m, frè m, sè m k ap koute m la, youtubè yo, nou vin pale, nou vin pote pou ou de spam, nou vin moutre w kòman pou w kapab verifye pou si w wè si w gen spam, se de fason li ye. Nou pral moutre w nan de fason sa yo. M ap mande w pou rete branche ansanm avè nou. E si w pral renmen fason sa nou pral moutre w yo, n ap mande w pa bliye avan w ale, abòne ansanm avèk chanèl la. W ap abòne ansanm avèk chanèl la epi w ap kòmante, w ap kite yon like pou nou. Epi w ap pataje l avèk kèlke nan zanmi w, kèlke nan youtubè ke ou gen parèy ou. Nou konnen k ap soufri avèk spam, ki pa konnen kòman pou verifye spam sou chanèl ou, k ap manje w. Bagay sa yo, ebyen jounen jodi a la, n ap pote, nou vin avèk videyo sa pou ou, nou vin pote enfòmasyon pou ou, nou vin moutre w kòman pou w kapab verifye spam ou sou chanèl YouTube ou, paske pou w kapab avanse lè w ap fè videyo, lè w ap fè yon echanj avèk yon moun pou tonton an, paske gen anpil moun ki rele l tonton, ou konprann, paske eskize m si m di w tonton, men pou tonton an gen dwa pa kapab pou etire nan sa w ap fè a. Se sèl fason nou mande w, nou mande w rete branche ansanm avèk nou, nou pral moutre w kòman pou w kapab verifye spam. Rete branche ansanm avè nou yon ti tan. Premyeman, nou envite w ansanm avè m zanmi m, nou envite w, w ap pran telefòn ou, epi oubyen konpitè oubyen kèlkanswa sa w gen nan men w nan, nou envite w pou w pran ansanm avè nou pou swiv. Premyeman, ou pran tablèt oubyen telefòn, kisa w fè? Ou parèt, w ale la, ou klike sou Chrome. Anpil moun konn Chrome, ou klike sou Chrome, epi n ap tann li ouvè, epi otomatikman l ouvè konsa, men ni, li parèt, epi nou prale nan ba de rechèch la la, nan ba de rechèch la la, nou pral ekri youtube.com. Otomatikman, otomatikman m fin gen youtube.com la konsa, ebyen kisa m pral fè? M pral seleksyone l pou m kapab jwenn sa m pral fè. Epi n ap eskize m tou paske videyo a se yon fason mwen fè l pou m kapab eseye moutre kèlke moun k ap soufri avèk spam. Sa vle di ke videyo a pa pwofesyonèl. Pou n kapab konprann, se yon fason mwen jis fè li pou m kapab ede kèlke nan youtubè k ap soufri avèk spam. Otomatikman m fin gen youtube.com konsa, ebyen m prale seleksyone l. Otomatikman m fin seleksyone l, nou wè kòman l ap parèt, l ap ba nou, l ap ba nou yon figi, nou pral gade konsa, nou pral swiv figi ansanm avè m. Ebyen, li vin ba nou yon ekran konsa, li vin ba nou yon figi konsa. Tout moun ap swiv, e konsa l ap parèt nan. Nan telefòn ou an oubyen konpitè, kèlkanswa sa w gen nan men w an oubyen yon tablèt bagay sa, kèlkanswa sa w gen, sa w gen an. Ebyen, w ap gade anlè adwat la, w ap wè kote ki gen 3 ti pwen, 3 ti pwen, w al nan tèt anlè a la, ou wè li gen 3 ti pwen la. Kisa w pral fè? Ou pral klike sou 3 ti pwen an. Pandan w fè sa, ou fin klike sou, ou klike sou 3 ti pwen an. Epi, nou moute, epi nou wè li ba nou tout pwosesis, ou wè l make vèsyon pa la odinatè. Sa vle di ke telefòn pa m nan li menm, li an espanyòl, li oblije make vèsyon pa la odinatè. Men si pa w la li menm an fransè, l ap di w vèsyon odinatè. Eben, kounye a kisa m pral fè? M klike sou vèsyon pa la odinatè. Otomatikman m fin klike sou vèsyon odinatè, eben kisa m pral fè la kounye la? Kounye la li ban m yon estati ankò. Otomatikman, estati a li menm li fin ap chaje, ebyen l ap vin ouvè yon ekran. Pandan l vin ouvè ekran, men kòman l pral vin parèt ankò. Ebyen kisa l vin fè kounyela? La, li vin ban m ekran sa. Ebyen ekran sa l vin ban mwen la kounyela, ou prale anba menm ti pwen an. Sa mwen menm ni gen la ki se foto pwofil pa m nan mwen menm. Ebyen, ou pral sou foto pwofil pa w la, epi w ap klike. Pandan w ap sou foto pwofil la, w ap klike. Epi n klike, epi l ap woule. Pandan w fin klike l konsa, epi l ap ba w yon imaj konsa. Ou wè pandan l fin ba w imaj la, epi kounye a, kisa w pral fè? Ou prale kote k make l ba w dezyèm, li di w konsa, votre chaîne, sa vle di chèn ou an, lè sa, ou prale nan kote yo di w YouTube Studio. Anben, pandan w prale nan YouTube Studio a, kisa w pral fè? Ou prale la ki se nan dezyèm pati a, twazyèm pati a anba a, ou konprann? Ebyen, ou pral nan twazyèm pati a, ou pral klike sou YouTube Studio. Pandan w fin klike sou YouTube Studio, epi w ap tann li ouvè, epi pandan l fin ouvè la, epi l ap vin ba ou yon pwosesis. Ann ret swiv ansanm avè m, l ap chaje. Ebyen, pandan nou vin klike sou li, li vin ouvè yon fenèt ba nou konsa. Ebyen, pandan l vin ouvè fenèt sa ba nou konsa, ebyen, kounye la, kisa nou pral fè? Nou pral verifye pou nou wè si nou gen spam vrèman. Ebyen, nou prale la, nou prale la, gade, ann eseye konte ansanm avè m. Tankou mwen menm, aprè nou fin kite ti sin dola, n ap pran sou ti sin dola, paske lè yon moun fin kite ti sin dola, ebyen, w ap jwenn yon premye pwosesis, w ap jwenn yon dezyèm pwosesis. Ebyen, ki se nan dezyèm pwosesis, aprè w fin kite ti sin dola, ki se 1, 2, ebyen, ou klike sou li menm la. E pandan w fin klike sou li la, epi ou eseye tann li, li ouvè, epi pou pwosesis la mache pou l kapab ba ou pa ki mwayen ou pral verifye pou wè si w gen spam. Ebyen, otomatikman, li vin ouvè konsa. M ap ouvè l ansanm avè nou. Kounye la, m ap ouvè ekran an. Ebyen la, pandan l fin ouvè l konsa, m eseye agrandi l. N ap swiv ansanm avè m. N ap wè kote pa m nan make, kote pa m nan make spam. Kounye a, la, li di m spam potansyèl 0. Sa vle di ke la, li make spam potansyèl 0. Sa vle di ke l an franse. M te vin voye l an franse pou n kapab konprann. Sa vle di ke se otomatikman mwen vin chanje, mwen vin klike sou pwosesis ke m ba nou an, li di m spam 0, sa vle di ke mwen pa gen spam. Ebyen, dèske m wè, m verifye la, m pa gen spam la, ebyen kisa m pral fè? M prale sou dezyèm pwosesis la ansanm avè w. Dezyèm pwosesis la m pral ansanm avè w, ebyen kisa m ap fè? M ap retounen pa dèyè ankò a 0 nèt ankò. M rete nou swiv ansanm avèk mwen, rete branche, ebyen m tounen a 0 la ankò. Ebyen, otomatikman m vin tounen a 0 la ankò, ebyen kisa m fè? Mwen m ap moute sou kont Gmail la. Ebyen, kisa m pral fè? M pral verifye sou kont Gmail la, si m pa gen la, men m ka gen sou kont Gmail la tou. Paske, dèfwa lè w klike sou YouTube Studio a, ou wè ou pa gen spam, ebyen, ou ka gen yon spam sou kont Gmail la k ap fè ravaj, k ap sakaje w. Ebyen, kisa w fè? M klike sou kont Gmail la. Otomatikman m fin klike sou kont Gmail la, men sa l ban mwen. Kounye la, sa se tout, se sou kont Gmail pa m nan m ye mwen menm. Ebyen, sou kont Gmail pa m nan m ye la, ebyen, kisa m vin fè kounye la? Paske tout moun konnen, tout moun konnen m te sou, m t al sou kont, m t al sou Gmail, ebyen, pandan m te sot sou Gmail, m vin klike sou Gmail la la, li ban mwen, sa e tout lis mesaj mwen genyen. Ebyen, kisa m pral fè? M prale la, kote w wè k make prensipal anlè a, kote gen wè gen 3 tras la, 3 trè dinyon an, ebyen, kisa m pral fè? Ki se agoch la, mwen klike sou 3 trè dinyon an, ebyen, m ap klike, m ap fè klik sou li. Ebyen, pandan m fin fè klik sou li, m ap tann li mache pou m kapab verifye. M ap tann li mache pou m kapab verifye pou m wè si m gen spam. Ebyen, kisa k vin pase? Ebyen la, se la m pral verifye pou m wè si m gen yon spam ankò ki kapab ap fè m ravaj pou m wè kòman l pral ye, ebyen, pou mwen, ebyen, pou jwenn li la kounye a, kisa w pral fè? Ebyen, w ap moute nan lis sa yo l ba ou a la, li ba w yon lis konsa, ebyen, lis sa l ba ou a, kisa w pral fè? W ap eseye moute, ebyen, nou wè, men kote l vin make spam ankò. Nou wè kote l vin make spam? Ebyen, kote l vin make spam nan la, ebyen, kisa w ap fè? W ap klike sou spam nan la ankò, sa vle di ke ou pral klike sou spam nan, pandan w fin klike sou spam nan, w ap tann li ouvè. Ebyen, tann w ap tann li ouvè, kounye la, men sa l di w la. Li di w, no hay nada en spam. Ebyen, kounye la, sa vle di ke la mwen menm la, spam mwen vid, ebyen, mwen vin pa gen anyen nan spam ankò. Ebyen, dèske m vin pa gen anyen nan spam mwen ankò, ebyen, kisa k vin rive pase? Si ke m vin fè l ansanm avèk yon moun, m t ap fè l ansanm avèk yon moun, depi l pa rete, se san ke moun nan pa byen fè l, li pa eseye respekte nan sa yo di pou moun nan fè pou l kapab eseye fè l pou mwen, pou l kapab li rete. Paske nou konnen se 5 minit li vin ye, ebyen, si moun nan pa dakò fè l 5 minit la, li pa pran san l pou l fè l 5 minit la, ebyen, echanj ke m fè ansanm avèk moun nan, li p ap rete. Ebyen, sa vle di ke se de fason sa yo nou kapab pote pou ou zanmi m, pou w kapab verifye, pou w gade, pou w wè si w gen spam sou kont, ni kont Gmail ou, ni kont, ni sou YouTube Studio. Paske nou konnen lè w gen spam nan, li vrèman frajil epi li vrèman enpòtan tou. A chak fwa ke ou moute sou YouTube, ou bezwen al verifye, ou vle al fè yon echanj ansanm avèk yon moun, ebyen, sa ki vin fè, nou vin envite w, fòk ou kapab verifye pou gade, pou wè si ou pa gen spam avan w moute. Ebyen, si lè w fin gade w pa gen spam, nan de fason sa yo nou sot moutre w la, ebyen, nan de fason sa yo nou sot moutre w la, ebyen, kisa w pral fè zanmi m? Se verifye, ou pral verifye èske moun nan te fè sa w te fè ansanm avè l la byen, oubyen èske ou pa t fè l byen. Ebyen, depi moun nan pa t fè l byen pou ou, ebyen, se fason sa, li p ap rete. Li p ap rete, ebyen, sa w fè ansanm avèk moun nan, li anven. Ebyen, zanmi m, se te yon fason pou nou te kapab moutre w, ebyen, pa bliye, avan w ale, ke nou envite w abòne ansanm avèk chanèl la. Si w te renmen videyo a, kite yon kòmantè pou nou, epi like, pataje l ansanm avèk kèlke youtubè ke ou konnen k ap soufri tou, lè yo gen spam ki pa konn pa ki mwayen pou yo pase, pou yo verifye si yo gen spam, ebyen, pou kapab pataje l ansanm avèk kèlke moun. Ebyen, se te yon plezi, zanmi m, pa bliye, a la pwochèn, se te yon plezi pou nou te ansanm avè w, a la pwochèn zanmi m, trè byento n ap retounen avèk yon lòt videyo pou nou. Kèlkeswa sa k genyen an, n ap pataje l ansanm avè w, se te yon plezi.